Bonswa, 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 bonswa tout moun, kijan nou ye? Di m kijan nou ye? Èske nou anfòm? Jodi a, nan ti videyo ke m pral fè la a, e nou wè kontni an, nou pral pale sou Clinton ak diri a, nou pral pale sou gastwonomi ayisyèn, nou pral pale sou kò ayisyen an tou, epi nou pral pale nan gastwonomi sa a, ki relasyon ki genyen avèk sa nou manje avèk kriminalite. Nou pral pale sou Freud, nou pral pale sou Rousseau e nou pral pale sou Ayiti ak min lò li yo epi Clinton. Pa bliye abòne w, pa bliye pataje enfòmasyon sa a, paske chèn iranplasab sa a, li la pou pote bon jan enfòmasyon pou ou. Pou nou prepare videyo sa a, nou te oblije pran plis pase 5 a 6 èdtan pou nou kapab li, pou nou kapab pote bon jan enfòmasyon pou ou. Tout sa ki pral di nan videyo sa a, w ap jwenn sous yo, nou pral pale sou kò, nou pral pale sou fraz sa yo a, ki di, pa egzanp, fraz sa m jwenn li ki admirab anpil, quand on se gorge d'un potage succulent comme un consommé, si notre corps en est charmé, notre âme l'est bien davantage. L'homme d'esprit seul sait manger. Savarin. Se briyan, se briyan. Nou pral pale sou tout bagay sa yo a nan ti videyo a. Epi nan fen videyo a, ou pral jwenn bibliyografi tout enfòmasyon sa yo a. Pa bliye pataje epi koute enfòmasyon sa a, ba nou opinyon sou ki tèm ou ta renmen pou nou pale, epi nou va fè videyo sou sa. Nou menm se iranplasab, nou menm se nèg ki renmen prensip, ki renmen jistis, ki renmen moral. Paske youn nan bagay ki te enpresyone m lè m vwayaje, lè m kite Ayiti, se fason pwofesè pwoteje elèv yo. Sa te make lavi m anpil, paske mwen menm m soti nan yon peyi kote edikasyon an se yon edikasyon ki chita sou kriminalite. Lè m vwayaje pou m vin fè etid mwen nan lòt peyi, mwen twouve genyen yon diferans nan edikasyon ayisyèn nan avèk edikasyon peyi kote m ye a. Epi, menm bagay sa yo a vin fè nou dekouvri ke i gen yon mo ki rele bouling, ke mwen menm m pa t janm konn tande sa nan peyi Dayiti. Premye fwa m vin koute mo a, se lè sa mwen te nan lavi relijyez, kounye a la m te koute mo a pa yon enfimyè ki t ap pran swen yon frè ki te aje, kote li t ap pale de bagay bouling nan, lè li itilize mo a, m di kisa ki bouling nan, m pa t konnen mo a, nou te nan ane 2010. Ebyen, kounye a la, mo sa a, ki vle di bouling, sa vle di se lè lòt elèv ap anmède lòt elèv. Mwen menm, m te viv sa a lekòl. Mwen, m te panse se bagay sa, se te yon bagay ki te nòmal li ye. Paske nan peyi Dayiti, lè ou se pitit peyizan, lè ou pa abiye nan fason moun yo vle l la, ebyen, si ou gon ti mòd pale, yo pran w pou peyizan. Ebyen, sa te pèmèt mwen dekouvri ke, gras a kesyon sa a, ke bagay sa a ke mwen menm m te viv la, se yon krim li ye, se yon krim edikatif. Men, sa pa t anpeche nou te reyisi fini lekòl nou, paske nòmalman, bagay sa yo a, se bagay ke papa, manman te dwe konnen pou pwoteje timoun yo. Men kòm Ayiti se yon savann, epi pwofesè yo tou nan krim, lè m di krim, krim edikatif, Krim nan tout bagay, nan tout sans nèt. M pa kapab site ni twa pwofesè m konnen ki pa gen men yo tranpe nan salte Ayiti a, ki pa gen men yo tranpe nan move bagay k ap pase nan peyi Dayiti. Rabelais, nan yon tèks ki rele Gargantua, se yon tèks filozofik li ye. Mwen, m kapab di nou, m etidye filozofi, m etidye pedagoji, m etidye teyoloji, epi m etidye sa ki gen rapò avèk rasism. Ebyen, mwen menm se pwofesè, nou fyè di sa. Mwen menm se pitit peyizan, mwen menm te konn travay latè, se sa k fè nou pral pale sou diri a la, paske nou konnen kisa sa vle di. Nan tèks Rabelais a, li di, se yon tèks ke nou kapab analize sou twa fason. Premye fason an, sa vle di Rabelais, se yon kritik Rabelais fè nan tèks sa a, yon kritik sou relijyon, men se yon kritik ki vrèman kamoufle. Paske ou konnen nan tan sa yo, ou pa t kapab kritike relijyon tankou nou kapab fè l jounen jodi a san nou pa genyen, san pa gen yon sanksyon pou sa. M ap pale de peyi oksidantalize yo, kou Ayiti, Meksik, eksetera, ou kapab kritike relijyon, pa gen moun ki pral vin pini w. Ou wè sa m di w la? Ebyen, nan tèks sa a, misye di, gen twa prensipal defo. E defo sa yo a, nou wè yo Ayiti. Li di, defo sa a rele le mépris pour l'hygiène et la propreté, le maintien du corps dans un état de mollesse et de laisser-aller. Sa vle di, mepri ijyèn nan, mepri pwopwete a. Pwopwete a pa sèlman mete yon ti bout djin sou ou, mete yon ti bout mayo sou ou, byen abiye, epi ou soti deyò a, non. Pwopwete a gen pou wè avèk fason w ap konstwi kay, avèk fason lari a ye, avèk fason ijyèn lari a ye, epi fason kò w ye tou. Yon kò ka gen bon rad sou li epi pa gen ijyèn sou li, non. Kisa ijyèn nan di? Kisa m vle di avèk sa? Lè m vwayaje, m rive nan lòt peyi, ou konn kisa m jwenn? Sa ki te valè pou Ayiti pa vin valè pou peyi kote m ye a. Sa vle di, ou ka jwenn yon moun, si w di moun nan li gwo, a, fanm sa a gwo la wi. Oh, se vèkse w vèkse moun nan wi. Si w di moun nan li gwo, se vèkse w vèkse l wi. Se tankou w di moun nan li sal wi. Se tankou ou di moun nan yon gwo mo wi. Tout moun vle gen yon kò mens, se tankou nan mizik Zenglen an ki di jere sexy wi. Se sa, jere sexy w la. M konnen sa gen pou wè avèk fenomèn moun y ap viv nan peyi Etazini, Meksik, Kanada, eksetera, nan anpil peyi Amerik Latin. Moun yo pa vle manje pou yo kapab gwo. Èske w wè sa m di w la? Se moun y ap jere kò yo. Paske lè moun nan mete yon rad sou li, rad la pèmèt kò moun nan byen rehose. Èske w wè sa m di w la? Pandansetan, nan peyi Dayiti, si moun nan, si fanm nan marye, li pa gen gwo vant, li pa gen gwo, si li pa gwo, tankou gwo boga, ebyen moun sa a pa viv byen. Mwen m sonje m te viv bagay sa yo lè m te piti. M te ap bon seri de grenn. Ou te ka mouri wi. Seri de grenn medikaman k ap rive Ayiti pou fè moun gwo. Ki se grenn ki pa menm gen sètifye nan laboratwa. Paske Ayisyen an pa renmen yo di l chèch kò, ti chèch kò. Pandansetan si w di lòt moun nan ti chèch kò nan lòt peyi, moun nan santi l fyè. Sa m di w la, moun nan santi l fyè, sa vle di moun nan an bòn sante. Li pa fè, nou pa fè diferans, ann fè diferans lè nou di ti chèch kò, sa pa vle di rachitik. Rachitik. Pou nou analize bagay yo byen, sa vle di lè nou di ti chèch kò, fò n fè diferans avèk sa ki gen pou wè avèk rachitik. Dezyèm bagay Voltè di, sa vle di mentyen kò, sa vle di Timoun nan chita, li dwe chita nan yon posti ki elegan. Ou wè sa di a, sa vle di moun nan chita nenpòt ki fason, nenpòt bagay, nenpòt. Sa vle di sa montre ke nenpòt vye bagay kapab rantre nan lespri nou. Fason w chita kapab pèmèt pa gen nan yon posti pou kapab resevwa bon jan konesans. Epi otè a di, l'enfermement dans un savoir livresque sans contact charnel avec l'expérience. Sa vle di, yon konesans ki chita sèlman sou liv, ki pa marye avèk reyalite a, ki pa marye avèk eksperyans la, se yon pwazon li ye, se yon gwo defo li ye. Èske w wè sa m di w la? Pa egzanp, lè w genyen moun k ap fè lajistis, ki responsab lajistis nan peyi Dayiti, ki konnen sa konstitisyon an di, men sa konstitisyon an di pa marye avèk lavi yo. Sa liv la di a pa marye avèk lavi yo, sa vle di, i pa gen yon adekwasyon ant sa moun nan ap di a avèk sa moun nan ap fè a. Ant sa moun nan li a avèk sa l ap fè a. Mwen, si lavi m transfòme nan dènye tan sa yo a, se gras a filozofi. San filozofi, m pa t ap moun m ye jounen jodi a. San filozofi, m pa t ap moun m ye jodi a. Filozofi transfòme lavi m, e se pou sa chèn sa a la pou ede nou gade reyalite a anfas nou. Pou nou kapab marye sa nou li a avèk sa nou ye a. Pou nou kapab marye sa nou etidye avèk sa nou ye a. Nou pa di sa posib pou tout moun. Paradi sou tè sa a, p ap gen paradi sou tè sa a. Ap genyen yon ti gwoup moun ki renmen lanfè, ki renmen fè lòt soufri. Men si ti gwoup la piti zwit, se pa grav. Nou kapab vanse. Fòk gen plis moun ki pote limyè sou tè sa a ke moun ki pote lanfè, ki pote tristès sou tè sa a. Sa n ap gade nan peyi Dayiti avèk Babekyou, avèk tout seri de nèg, nèg k ap fè mechanste, sa gen pou wè avèk sa yo manje. Sa gen pou wè avèk sa yo manje, wi. Sa gen anpil pou wè avèk sa yo manje. Koute sa Scarron di, anvan m pale de Scarron, m ta renmen pale sou Nietzsche. Nietzsche se yon filozòf alman ki vrèman briyan anpil. Nietzsche gen yon pawòl, gen yon fraz, m pral parafraze fraz sa a, ki di, yon moun se sa l manje. Yon moun se sa l manje, sa vle di, si w manje manje ki lou, sa ap vin fè w gen yon lespri ki lou, yon lespri ki pa kapab panse, yon lespri ki pwòch a lespri zannimo yo. Yon lespri ki pèmèt ou viv sèlman nan pilsyon, pilsyon seksyèl, pilsyon politik, pilsyon kriminalite, pilsyon awogans, eksetera. E Scarron, ravir l'esprit, reviv lespri a. Quand on se gorge d'un potage succulent comme un consommé, si notre corps en est charmé, notre âme l'est bien davantage. Je répète, quand on se gorge d'un potage succulent comme un consommé, si notre corps en est charmé, notre âme l'est bien davantage. Sa vle di, si sa w ap manje a, si kò a kontan de sa w ap manje a, nanm ou kontan tou. Sa vle di, gen anpil fason nou manje nan peyi Dayiti. Fòk nou fè yon travay syantifik sou fason nou manje Ayiti a, pou nou kapab pale sou li byen, yon rechèch ki fonde sou rechèch lòt syans yo. N ap gen pou n fè sa byen. L'homme d'esprit seul sait manger. Sa vle di sèl moun ki gen konesans, sèl moun ki gen lespri a, konesans, lespri nan sans konesans, konnen konn manje. Èske w wè sa m di w? Sa, sa bèl anpil. Sèl moun ki konn manje, sèl moun ki gen lespri konn manje. M ap repete l ankò, sèlman moun ki gen lespri konn manje. Nietzsche, ann al wè Nietzsche. Nietzsche attachait à la diététique, diététique se sa ki gen pou wè avèk syans manje a, une importance si grande qu'il voulait en faire une matière obligatoire au primaire et au collégial. Waw! Pour comprendre ou connaître le comportement des criminels, soutenait-il, Nietzsche, il fallait un savoir diététique. Pou konnen konpòtman kriminèl la, ou ta dwe konnen sa syans dyetetik la ye. Pou w konnen konpòtman yon kriminèl, ou ta dwe konnen kisa kriminèl la manje. Ou ta dwe konnen kisa kriminèl. Ebyen, politik Ayiti a kapab konprann sa. Fason nou manje, gastwonomi ayisyèn nan ta dwe gen yon revolisyon ki fèt ladan l. E se revolisyon sa a ta dwe pran plas li nan yon revolisyon politik, nan yon revolisyon edikatik, nan yon revolisyon nan sans jistis la. Si w pa genyen yon jistis ki fò, ou pa kapab genyen yon gastwonomi ki fò tou. Si w pa genyen yon jistis ki fò, ou pa kapab genyen yon politik ki fò tou. E gen lapli k ap tonbe, m espere nou koute videyo a byen, m espere son an pase byen. Sinon, m pa kapab rekoute l pandan m ap grave sa, sinon m ap oblije refè videyo a, menm si sa pran m 4, 3, 5, 6, 7 èdtan, m vle pote ti gren sèl sa pou nou nan chèn nan. Byen. Donk, Nietzsche di, Dis-moi ce que tu manges, je te dirai ce que tu es. Nan aforiz sa a, nan aforiz sa a Debris a, ke Feuerbach, Feuerbach se yon filozòf ki gen yon fraz briyan, li di, jounen jodi a, sa entèlektyèl yo dwe fè, se pa entèprete mond lan, men patisipe nan aksyon pou chanje mond lan. Yon fraz ki briyan, wi. Sa di, sa w ap fè a, ou dwe mete l, sa w ap panse a, li dwe an aksyon avèk fason w ap viv la. Si w di w p ap vyole moun, ou dwe, si ou di vyole moun pa bon, ou dwe viv sa. Si ou di vole pa bon, ebyen ou pa dwe vole. L'homme est ce qu'il mange, dit Feuerbach. Le goût de la viande, soutenait-il, n'est pas naturel à l'homme. Ça, c'est Rousseau, hein. Notre premier aliment est le lait. Nous ne nous accoutumons que par degrés aux saveurs fortes. D'abord, elles nous repugnent. Nan peyi End, yo pa manje vyann bèf. Yo pa manje vyann bèf. Menm si, mwen menm, m renmen vyann bèf, hein. M renmen vyann bèf. Gen mezi, gen kantite, gen kantite pwopòsyon ke w kapab manje ki pa afekte kò a, ki pa afekte fason w ap manje, viv la, ki pa afekte fason w ap manje a. Des fruits, des légumes, des herbes et enfin quelques viandes grillées sans assaisonnement et sans sel. Retenons ce sans sel furent les festins des premiers hommes. Rousseau. Michel Onfray gen yon liv ki rele Le ventre des philosophes, critique de la raison diététique, les théories et les pratiques alimentaires de certains philosophes. Nan liv sa a, Michel Onfray, ki yon filozòf fransè, ke m gen pwofesè m, nèg doktè ki pa renmen miche, epi gen yon pakèt pwofesè m, doktè ki pa renmen filozofi fransèz la, paske yo jwenn filozofi fransèz la yon filozofi ki fèb nan anpil sans. E se vre, paske gen anpil filozòf fransè ki reprann sa filozòf alman yo te di a, pandansetan menm filozòf alman an te reprann panse fransè yo, sa vle di anvan disetyèm syèk. Ou wè sa m ap di w la? Sa vle di, anvan disetyèm syèk, panse alman an, se te yon panse ki te bazik li ye, ki ki te fèb. E se sa gen pou wè, sa kapab ede nou konprann tou, wi, poukisa Alman yo, ekonomikman, politikman, e sosyalman, yo te fèb tou. Sa vle di, kòm pa t gen yon panse ki te fò, sa pèmèt ke panse politik la, panse sosyal la te fèb tou. Te gen anpil kriminalite. Nenpòt nasyon te kapab rantre nan peyi Almay nan, e kidnape fanm yo, e kolonize yo, antre gimè. Wè sa m di w la, se sa Napoléon te fè l. Fransè yo vire tounen, yo rantre nan Almay fè vagabondaj. Wè sa m di w la. Byen, an nou ale pou videyo sa pa tèlman long. Nou pral pale sou diri a. E nou pral pale sou Clinton. Clinton fè mea culpa, wi. Clinton di, depuis 1981, les États-Unis ont suivi une politique jusqu'à l'année dernière ou à peu près près lorsque nous avons commencé à la repenser, qui était que nous, les pays riches, produisant beaucoup de nourriture, devrions la vendre à des pays pauvres et les soulager du fardeau de produire leur propre nourriture pour que, avec la grâce de Dieu, ils puissent directement s'insérer dans l'ère industrielle. Avec la grâce de Dieu. Koute sa Clinton di, wi. A, li di, koute sa Clinton di, wi. Depuis 1981, les États-Unis ont suivi une politique jusqu'à l'année dernière ou à peu près, lorsque nous avons commencé à la repenser, qui était que nous, les pays riches produisant beaucoup de nourriture, devrions la vendre à des pays pauvres et les soulager du fardeau de produire leur propre nourriture pour que, avec la grâce de Dieu, ils puissent directement s'insérer dans l'ère industrielle. Avec la grâce de Dieu. A, li di, e konsa, e Ameriken yo ye. Y ap fè w abi, epi yo mete Bondye ladan. Yo mete Bondye ladan. Ann kontinye. E, anvan nou kontinye, fòk nou ta kòmante liv filozòf epi ekonomis sa ki rele Adam Smith, ki rele La Richesse des Nations. Nan Richesse des Nations an, misye di gen yon fraz ki vrèman enpòtan anpil. Li di, si peyi w kapab pwodui yon bagay a ba pri, ou pa dwe achte l nan men lòt peyi. Si peyi w kapab pwodui yon bagay a ba pri, ou pa dwe achte l nan men lòt peyi. Ann kontinye. Cela n'a pas marché. M ap kontinye site Clinton. Clinton di, cela n'a pas marché. Sa vle di, politik vann pwodui yo a peyi pòv yo, li pa mache. Dirèkteman, cela a peut-être été bon pour quelques-uns de mes fermiers de l'Arkansas, mais cela n'a pas marché. Ahan, écoute, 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 écoute. Cela a peut-être été bon pour quelques-uns de mes fermiers de l'Arkansas, mais cela n'a pas marché. Cela n'a pas marché pour Haïti. Sa pa mache pou Ayiti, men li mache pou agrikiltè Lakanzas yo. Sa ou dwe konprann nan fraz sa a, paske fò w konnen, politikman palan, demokrat yo t ap pèdi teren. Ebyen, kisa pou demokrat yo fè pou yo rekipere teren? Se pèmèt agrikiltè ameriken yo vin pi rich. Ebyen, kijan pou yo fè sa? Oblije ti peyi tankou Ayiti yo diminye enpo yo te genyen sou pwodui tankou diri, poul, eksetera. E se sa k pase tou nan pwodiksyon kochon lè sou Divalye nèg yo fout pete fyèl tout kochon nou yo, kochon kreyòl la, kochon kreyòl. Yon bagay ki te vrèman enpòtan nan ekonomi Ayiti a. Donk, misye di, c'était une erreur. Li di politik fè diminye enpo nan enpòtasyon diri a, yon enpòtasyon ki te gen yon enpo 50 pousan, sou Clinton, li pase a 21 pousan. Koute, koute, plis pase, li diminye de plis la mwatye. Je ne pointe personne du doigt, je l'ai fait. Je dois vivre tous les jours avec les conséquences de la perte de capacité de production des rizicultures en Haïti pour nourrir ces gens. Ey, misye di w la, m p ap sinyale okenn moun. Se te yon erè. M dwe viv avèk konsekans la chak jou sou enkapasite Ayiti genyen pou pwodui diri. Omwen, misye genyen kapasite pou fè mea culpa, men mea culpa pa sifi. Mea culpa, se tankou yon nèg ki kriminèl, li tiye moun, yon pakèt moun, epi di, ah, eskize m, se pa fòt mwen, se fòt dyab yo, se fòt lwa yo, se lwa bitasyon ki fè m sa. Sa pa egziste. Sa pa egziste. E se sa k ap touye Ayiti a. Se sa k ap touye. Moun nan fè tout abi l fè, ah, Bondye ap pini yon jou, Bondye ap pini yon jou. Non. Lalwa. Si Clinton fè sa, ebyen kijan nou kapab rekipere otonomi nou? Nou remete kouch. E nou remete kouch enpo sou bagay sa a. O nou site Clinton devan lajistis ayisyèn, ki pa egziste, enposib. Se pou sa nou bezwen iranplasab sa yo a, nou bezwen moun serye ki pou dirije Ayiti, ki pou mete Ayiti sou ray soudevlòpman, ki pou libere nou. Fòk nou libere. Nou pa gen okenn respè devan Dominiken, fòk nou libere. Donk, nous, nous pensions réellement que nous aidions Haïti quand nous avons restauré le président Aristide. Nous sommes engagés à soutenir la reconstruction des infrastructures avec des unités du génie militaire et avons fait beaucoup d'autres choses. Et nous avons signé ce pacte avec le diable sur les reins. Byen, misye panse li te fè yon bon bagay lè li te retounen ak Ayiti a, epi elimine militè yo. Bon, militè yo te fè gwo erè, anpil, anpil erè, paske lè w militè, ou pa kapab ap toupizi popilasyon. Bagay la ap retounen kont. Depi w fè abi, abi ap retounen kont ou kanmenm. Yon lòt bagay misye di, nous avons signé ce pacte avec le diable sur les reins. Se pa pak avèk le dyab, monchè. Pa vin pran nou pou rizib. Ou konn, misye Clinton, fò m byen di nou, konnen mantalite ayisyen anpil. Se sikoloji k ap fèt la, k ap fèt la nan fraz Clinton sa. Ce n'est pas la chose à faire. Nous aurions dû continuer à œuvrer pour les aider à devenir autosuffisants en agriculture. Ameriken p ap janm ede w, monchè. Ameriken p ap janm ede w. P ap janm ede w. Se nou menm ki pou libere Ayiti avèk kouraj nou, avèk volonte nou. Men fòk nou gen valè. Valè ki chita sou jistis, valè ki chita sou vèti. Kisa vèti a ye? Vèti a se kapasite ke yon moun genyen pou kapab chwazi ant sa ki byen ak sa ki mal la. Se yon jis milye vèti a ye. Vèti a se kapasite ke yon moun genyen pou chwazi ant sa ki byen ak sa. Aristòt, Platon. E se sa k fè yon peyi ki gen yon filozofi ki fò ap toujou fò. Lafrans. Lafrans, Etazini, Lalmay, Japon, Lachin, eksetera. Byen. An 1995, n ap jwenn sous la anba, le taux de droit sur les importations de riz est passé de 50 % à 21 %, ce qui a eu un impact important sur l'accès au riz en Haïti. Koute mwen, koute sa, sa pase de 50 % a 21 %. Se yon krim. Mwen menm, papa m ede fòme nou, nou grandi ak diri. Si nou rive grandi, se gras a diri. Si nou rive grandi, se gras a ti bèt ke jounen jodi a, yon pakèt kriminèl Wanament pa vle kite moun yo gen yon ti bèt. Gen avoka ki gen rezo vòlè bèf, wi. Gen avoka Ayiti, Wanament ki gen rezo vòlè bèf. Gen pwofesè Wanament ki gen rezo vòlè bèf, vole bèf moun yo, epi lè yo pran nèg yo, ebyen, yo libere yo nan demen. Yo pran voum kòb nan man nèg yo, si nèg yo te vole 10 bèf, yo separe bèf yo, epi yo libere yo. Se krim sa a k ap touye Ayiti. Se krim sa a nèg yo ap fè a k ap touye Ayiti. Ebyen, to sa a ki pase de 50 a 21 pousan sou enpòtasyon an, Touye Ayiti frèt. Touye Ayiti frèt. Touye peyizan frèt. Sa vle di, peyizan ki te gen kapasite pou te jwenn, pou te fè lajan sou ti diri yo plante. Chak fen ane, mezanmi, se te gwo ekonomi moun yo te gen, peyizan te gen ann Ayiti. E moun yo plante diri nan jiyè. Se bon, se te yon diri ki te fèt de manyè natirèl, 100% natirèl, ki pa t gen okenn pwodui chimik. Pou desanm la, nèg anm, tout Ayisyen, toupatou nan raje, nan dilè, tout kote, gwo fèt paske moun yo rekòlte diri. Tout, chak grenn, prèske chak grenn moun nan dilè te fè diri, Maribaw, diri ba pri. Kounye a la, lè fèt desanm rive, e 31, fèt fen ane, 31 desanm, premye janvye, se gwo manje, monchè. Men moun yo pa ka fè konn sa. Moun k ap fè kòb kounye a la, se moun k ap achte diri a Etazini pou vann yo Ayiti. Boujwa salòp yo. Boujwa salòp yo. Byen, e se sa, e nan ane 2012, diri Ayiti a, diri Ayiti enpòte te 80%. Diri Ayiti enpòte te 80%. Jiska jounen jodi a, se konsa l ye. E diri nan lane 2012, se te reprezante 20% aliman baz, aliman de baz ki konsome nan peyi Dayiti. E sa te 10% nan lane 90, 10%. Te gen manyòk. Ann Ayiti kounye a prèske tout moun, chak jou moun yo, anpil moun se diri yo manje. Pandansetan, lè m te nan lane 90, lè nou te Ayiti, ane 2000, moun ap manje manyòk, moun ap manje pwa kongo, moun ap manje, sa yo rele manyòk ak pwa kongo, moun ap manje sòs pwa ak manyòk, ap manje patat ak manyòk, moun ap manje lèt ak manyòk, moun ap manje mayi moulen avèk pwa. Diri a, se prèske te 2 fwa pa semèn moun yo te ka konn manje l. Men kounye a la, li vin yon aliman de baz, pa kòm li vin yon aliman de baz. E kòm gen anpil moun k ap mande, sa fè anpil moun achte diri a. E se sa k fè nan peyi Dayiti, gen yon bagay ki gen pou wè avèk mantalite kolonyal. Si w manje mayi moulen, ou se peyizan. Si w manje diri, ou se moun, ou se elit. Se sa yo vann Ayisyen nan yon pakèt fim Ayiti, se sa yo vann pou lave sèvo Ayisyen yo. Pandansetan, lè yon nèg ou vwayaje, mayi a nan peyi Meksik, se li menm ki baz alimantè a, wi. Tout sa w ap manje gen mayi ladan. Tout sa w ap manje ki gen mayi ladan. Fòk gen yon revolisyon kilinè ki fèt ann Ayiti, yon revolisyon dyetetik pou ede peyi sa a soti nan tou kote li ye a. Ann vanse. Ayiti enpòte 570 000 tòn diri nan lane 2019, 2020. Koute wi. 570 000 tòn. E nan lane 2020, 2021 sa a, yo enpòte, Ayiti bezwen 580 000 tòn ri. Se sa Ayisyen konsome nan ane sa. E ou konnen konbyen nou pwodui? Konbyen nou pwodui? Nou pa pwodui 100 000 tòn, non. Apèn si nou pwodui 70 a 80 000, a 80 000 tòn, wi. Sa vle di, 500 000 tòn soti nan lòt peyi. Si w pwodui bagay sa yo a, ekonomi peyi a leve, monchè. Paske se peyizan ki pral pwodui, peyizan ap gen plis lajan pou ede ti pitit li, ap gen plis lajan pou peye lekòl pitit la, ap gen plis lajan. Avèk lajan diri e lajan bèt lekòl mwen fèt, wi. M etidye kay frè Fik yo, wi. Sè m ak frè m etidye, wi. Nou manje lakay nou, wi. Nèg yo tiye ekonomi Ayiti a. Clinton tiye l avèk konplis politik, politisyen ayisyen yo, avèk Preval, avèk Aristide, avèk nèg ki te sou pouvwa ki sot mouri la tou. Konplo maklòt Martelly a, Martelly ki pa menm ayisyen. Nèg yo fout nou kout, nèg yo fout nou kou Martelly. Ayayay, peyi Dayiti sa, peyi Dayiti sa, mezanmi. Ki moun k ap mete kou, k ap mete klòch la nan kou chat la pou reveye sourit yo, pou reveye sourit yo ki anba, k ap soufri a? E se sa n ap fè sou chèn sa, ke m envite w kolabore. E gastwonomi ayisyèn nan, se yon gastwonomi ki pa tèlman rich non. Se yon gastwonomi ki mizerab. Aliman yo, pla yo delisye. Nou p ap pale sou kalite pla yo, n ap pale sou varyete. Pa gen anpil varyete nan gastwonomi ayisyèn nan. Nou dwe kreye sa yo rele yon asosyasyon, yon konkou gastwonomi sou tout teritwa nasyonal la pou envite moun kreye diferan pla, diferan resèt pou gastwonomi an kapab reyone. Epi sa pote anpil lajan, anpil milyon nan ekonomi Ayiti. Èske w konprann sa m di w la? Nou bezwen estabilite sa a pou peyi a kapab vanse. E twa bagay ki domine moun. Le moi, le ça et le surmoi. Freud. Le moi, dit Freud, est une pauvre créature devant servir trois maîtres. Le ça, pulsion yo. Nan kilti ayisyen an, nou dwe konnen ke Freud gen anpil bagay pou wè avèk dyalektik egelyen an, avèk dyalektik materyalis Marx la. Dyalektik materyalis Marx la gen anpil pou wè avèk dyalektik egelyen an. Sa vle di, fòs negativ yo avèk fòs, konba fòs negativ yo avèk fòs pozitiv yo, ki dwe sentetize nan yon espri absoli pou pèmèt nou kapab ale pou pi devan. Sa vle di konba ki genyen nan egzistans imèn nan ant pilsyon yo avèk mwa ki medyatè a epi surmoi, sètadi lwa, sa vle di lwa moral yo, se konba sa a ki ap pèmèt nou vin moun. Il ne faut pas, nou pa dwe fè sa. Nou pa dwe viv nan fason n ap fè a. Lè nou di sa, nou nan surmoi, nou nan lwa moral yo. Mwa, se moun nan. Se medyatè antre pilsyon yo avèk lwa moral yo. E anpil fwa, panchan an, lè pa gen yon lwa ki fò, panchan an plis ale nan sa ki gen pou wè avèk pilsyon yo, ke nou pa ta di ki se bagay ki negatif. Lè yo viv de fason, nan yon fason ekstravagan ke nou pa kontwole yo, yo negatif. Paske pilsyon yo, yo enpòtan anpil. Men lè se yo menm k ap domine mwa a, sa pèmèt moun nan viv nan kriminalite, sa pèmèt moun nan vòlè, sa pèmèt moun nan vyole, sa pèmèt moun nan tiye moun, sa pèmèt moun nan pa kapab gen yon panchan politik ki chita sou lalwa, sa pèmèt moun nan vin viv nan kòripsyon tout tan. Mwen envite w kanpe videyo a, li fraz Freud la, paske nou pral yon ti jan rapid, paske m pral pale ak timoun mwen yo ki bezwen m kounye a la. M pral fè videyo a, m pral ale yon ti jan pi rapid. Donk, le ça pou Freud, se le kote kawo yo egziste a. Se kote genyen yon dezòd. yo chita. Se yon mamit plen demosyon bouyant. Nou, Max di, Freud di, padon. Donk, le moi, mwen di nou, se medyatè a, se li menm ki pèmèt sijè a asire stabilite l. An nou fè yon ti pale de Jean-Jacques Rousseau. Jean-Jacques Rousseau di, paske sa gen anpil pou wè avèk sitiyasyon Ayiti, sa n ap viv, sa m ap pale nan videyo sa, quand un peuple ne défend plus ses libertés et ses droits, il devient mûr pour l'esclavage. Quand un peuple ne défend plus ses libertés et ses droits, il devient mûr pour l'esclavage. Fòk nou konnen Rousseau se yon filozòf kontraktwalis, sètadi yon filozòf ki renmen sa yo rele kontra, kontra sosyal yo, sa vle di se sa ki ap pèmèt moun viv ak moun nan fason ki amoni. Sa vle di, nou mete pak la sou sa, e ou menm, si ou vle ou pa vle pou lòt la tiye w, ebyen, nou ap mete lajistis la omilye ki la pou pwoteje chak grenn moun ki egziste. Yon pèp ki pa lite pou libète l, ki pa lite pou dwa l, ap viv nan lesklavaj tout tan l. Li prè pou yo esklavize l tout tan. Tout tan. Esklavize nan domèn edikatif, esklavize nan domèn politik, esklavize nan domèn petwòl, esklavize nan domèn sosyal, esklavize nan domèn sikolojik. Rousseau dit, quand le premier pas vers le bien est de ne point faire le mal, quand le premier pas vers le bien est de ne point faire de mal, le premier pas vers le bonheur est de ne point faire souffrir. Donk, wòl nou ta dwe pa fè lòt la soufri. Men pou sa, fòk gen yon jistis ki fò, ki oblije nou respekte angajman nou pran yo. Paske, gen yon bagay yon Dominiken di, se vre, li di Ayisyen pa respekte anyen. Se vre. Ayisyen pa respekte, menm si Ayisyen an ta fimen yon, siyen yon bagay pou ou, li pa respekte l. Sa, se di sa Dominiken an di a. Men se vre. Misye te pale sou pak yo te siyen avèk, sou, ki gen pou wè avèk separasyon fwontyè. Ayisyen, li di, Ayisyen pa respekte anyen. Se vre. Men kisa n ap fè pou nou fè Dominiken gen yon lòt vizaj de nou menm? Dirije byen. Pa sèlman al etidye lakay yo, dirije byen Ayiti pou lè Dominiken an rive lakay nou, e pou yo pa kidnape yo, vyole yo. Lè Dominiken an, m ap gade yon emisyon sou yon televizyon amerikèn, kote yon pakèt Dominiken k ap plen, ki travèse, k ap kondwi traylè pou yo pote machandiz bay Ayiti. Epi bandi kidnape yo. Epi yo mande voum lajan. E sa se fanmi kriminèl sa, e foto Hillary, lè l te jèn, avèk mari l. Li te rele, sa se foto Hillary Rodham. Nou konnen, m pral pale sou min lò yo. Ebyen, si m pral pale sou min lò yo, fò m di nou ki moun Hillary Clinton ye. Hillary Clinton, foto ki w ap gade agoch la, kote Clinton pa gen, pa ak vès la, foto sa a, se yon foto kote de mesye dam sa yo a t ap etidye dwa nan Yale nan 1971. Lòt foto a, se foto maryaj Hillary ak Clinton nan lane 1975. Relasyon sa a soufri anpil bagay wi. M sonje yonn nan bagay ke yon pwofesè ke m te gen kay frè a nan sètifika te rakonte, te pale, se sou enfidelite Clinton, kote l te kouche avèk bòn li. Bagay raz nèt wi, bagay raz nèt Clinton sa, prezidan yon peyi pou al kouche ak bòn. Pou al kouche ak ti bòn Sentaniz. Bagay raz nèt wi. Bon, yon bagay m ka di, enfidelite a se yon bagay ki nan chak moun, ni nan gason ki nan fanm, paske nou gen panchan animal la nan nou menm. Èske w wè sa m di w la? Nou gen panchan animal la, panchan seksyèl la, pilsyon seksyèl yo, lè nou pa domine yo, yo toupizip nou. Ebyen, sa te manke fè Clinton pèdi pouvwa l, wi. Yo te jije misye. Misye te manke pèdi pouvwa l. Sa se yon gwo moral, wi. Kote Ayiti, nèg la ka vyole fi, li ka menm tiye moun, epi pa gen okenn moun ki jije l. Enfidelite Clinton nan ta pral pèmèt li demisyone kòm prezidan, yo jije l pou sa. E sa k fè li pa pèdi pouvwa. Men sa se yon bagay ki make fanmi sa, ki make Hillary Clinton, se pou sa yo pa vote pou Hillary Clinton. Paske feminis yo atake Hillary Clinton nan sans sa. Paske li te pwoteje Clinton nan sa ki gen pou wè avèk enfidelite sa. Min lò. Ebyen, poukisa nou pral pale de li menm? Si w gade pou wè, Hillary Clinton rele non jèn fi li, se te Hillary Rodham. E la, li vin rele, e nèg sa rele Anthony Dean Rodham, se frè Clinton. Se frè Clinton ki gen tè Ayiti. Misye mouri nan lane 2019, men rezo mafya a toujou la. Moun k ap jere e kontwòl min lò yo, min boksit yo toujou la. Sa vle di, misye gen tè nan mòn Bosa, les mines d'or du département du Nord, tou prè Lenbe, nan zòn, tou prè Lenbe, tou prè Milo tou. Bon, èske w wè sa m di w la? Se yon pakèt bagay, yon peyi ki gen lò ladan, ki gen boksit, te dwe rich, te dwe yonn nan peyi rich sou latè. Men kòm politik k ap fèt nan peyi sa, se yon politik kaka chat, se yon politik kaka twè, nèg yo plis anvi ale viv Etazini ke yo amelyore sitiyasyon peyi Dayiti, sa fè nou se yon peyi ki nan tchouboum toupatou. Lò ke nou genyen nan zòn nò a, ki genyen nan Miragwàn, ka pèmèt nou rezoud tout pwoblèm ekonomik, politik, sosyal, edikatif k ap viv nan peyi, ke nou genyen nan peyi Dayiti. Sa se Mòn Bosa, nan Kap Ayisyen, nan zòn nò. Ebyen, mwen di nou mèsi anpil. E si nou te rive la koute videyo a, mwen di nou mèsi anpil. N a wè nan yon pwochèn videyo. Pa bliye pataje videyo a avèk zanmi w, avèk tout lòt moun ki kapab ede nou pou chèn sa kapab grandi e pou nou kapab pote bon jan konesans pou ou. Sa motive nou.